La, aktyèlman la, nou sou fwontyè ki Pèdenal e Ansapit la. Si n ap konstate, se sou bò Ansapit la nou ye la. E nou plis sou bò ayisyen an. Sètadi de l'autre côté de la frontière nou ye la aktyèlman. E objektif videyo sa se pou m montre nou medyokrite, nan ki nivo nou gon leta iresponsab, nou gon leta salòp, nou gon leta e kòmsi, bon, nou pa gen leta vrèman, nou gon pakèt ti vagabon k ap goumen pou pouvwa, anpil nèg santi fò k ap goumen pou pouvwa nan peyi Dayiti. Men, remak la n ap fè l avè m la, nou ka fè remak la, sa tout kote m ap janbe la, se kote Pèdenal e Ansapit, fwontyè Pèdenal e Ansapit la. Men nan ki kondisyon yo ye. Ok? Sidès pa gen eli. Paske si Sidès te gen eli, sa, pwoblèm sa t ap rezoud. Sa w ap konstate, ti pwoblèm sa, si Sidès te gen eli, sa t ap rezoud. Ok? Lè w ap swiv, pa gen wout. Pa gen wout. Ok? De l'autre côté, men bò pa dominiken an. Ok? Men bò pa dominiken an. W ap swiv, men bò pa dominiken an. Nou wè, nou wè, nou fè diferans lan. Nou wè vwa a. Men nou menm, men bò pa nou. Gad wout la pou wè, pa gen wout. N ap tounen nan plis videyo talè.